Medam, mesye, ebyen gen yon gwo ensidan ki rive Rutshelle nan yon pwogram ke l t ap jwe. Men kisa Rutshelle fè dènye moman la, n ap santi ke ebyen e yon pakèt moun kòmanse ap dezapresye atis la. Pandan m pral fè n tande e ki reyaksyon e yon fanatik k al nan aktivite Rutshelle epi ki poze aksyon sa. Tout moun estime ke e dènyè moman la Rutshelle e vin tounen yon atis ki enpopilè. Èske se pa rapò jan medya te konn ap vann ni? Èske se tou e pa rapò albòm ni an, sa yo te prevwa, se pa li menm ki fèt, ki pèmèt ebyen e swadizan e plizyè moun gen de konpòteman biza anvè Rutshelle, e si n ap kontwole depi sou mizik Detèminasyon Rutshelle te sòti an, n ap wè s on mizik ki pa t konnen vrèman gwo siksè, epi Rutshelle pran gwo desepsyon sa pandan e l ap adrese yon mo avèk peyi a e nan sikonstans peyi a ye, epi fanatik sa ki te anba, ebyen lanse pwopo sa, gen anpil moun ki estime ke e ebyen e dènye moman la vrèman Rutshelle e pèp ayisyen an pa welcome Diva, pèp ayisyen an pa gen menm apresyasyon e pou Diva e imajine w aprè albòm 22 mizik sa gen moun ki te atann plis bagay e nan men Diva e si n ap byen kontwole tou n ap wè Annie e kenbe e rezo avèk yon seri atak l ap fè sou Dior, yon seri atak l ap fè e espesyalman sou Kadilak. Kadilak nou konnen ke Annie pa sispann ebyen tire gwo flèch sou li. Dènye moman la avèk e Neprime kote Kadilak te di deprime, men pou kapab pèmèt ke nou konnen depi Annie jwe yon aktivite, li pa site non Kadilak, li pa di yon bagay ki gen rapò ak Kadilak, blogè p ap poste l, blogè p ap mete l tout kote, vin pèmèt ke Annie dènye moman yo la, e depi l jwe yon bal sèlman, fò di ke li tire yon flèch, fò l tire yon zam, fò l tire yon toya sou dyo a. Ok? Touswit, ann tande reyaksyon e fanatik sa a te fè nan aktivite ke Rutshelle ap jwe a. E bagay sa e fè yon pakèt moun mal, li deranje yon pakèt fanatik Rutshelle e menm fanatik lòt atis yo tou e yo vin estime ke e dènye moman la Diva pa welcome nan kominote ayisyèn nan. Èske se deklarasyon sa l te fè a l ap peye kote l te di li pa deal avèk ayisyen epi dènye moman la ayisyen montre ke yo pa deal avè l tou. Te gen yon atis afriken sa te rive tou ki te fè yon dezòd avèk e yon ameriken nan konsè epi e dènye e pèfòmans ke l ta pral genyen an yo pa t welcome ni. Ann tande ebyen reyaksyon fanatik sa nan videyo sila. Ayiti, relasyon m avèk Ayiti, silvouplè. Paske tande, yon ti, hein? E m panse ke e sa fè mal, sa fè mal kanmenm. E pa rapò avèk konpòteman, n ap wè medya yo tou, e yon pakèt medya kòmanse ap pale e yon seri bagay ke nou pa t konn tande lontan e sou Rutshelle. Donk bagay la gon bagay nan li pou n konprann. E gen moman, Ayisyen se yon pèp, e gon moman ou ka wè yo kole avè w tou, se menm pèp sa tou ki pral, ki te mete w anlè pral mete w atè. Donk, m panse ke e fòk e atis lan chèche idantifye pwoblèm nan. Gen moun ki di tou pa gen zanmi pa rapò avèk e Annie pa tèlman sipòte e Rutshelle e nan albòm ni an, n ap wè ke olye li ta bay a Rutshelle yon ti push, li plis ap kreye tèt li. Paske game nan vin son kesyon de 2 divizyon li ye la, se e 3 divizyon, se Bedjine anlè, Rutshelle te an dezyèm, te gen yon epòk li te an premye, epi Annie vini an dezyèm. Donk, e pa rapò avèk jan l kenbe rezo a, n ap wè menm bal Rutshelle jwe, yo pa fè gwo enpak e nan kominote a. Donk, m panse ke se de bagay nou dwe e panse sou yo e eseye idantifye kisa ki ta koz dènye moman la e Diva pa welcome nan kominote a oubyen pa welcome e nan endistri a. N ap wè menm pakèt medya e kòmanse ap pale bagay nou pa t konn tande de Rutshelle kòm youn nan atis e ki genyen e plis sipò medya. Yo rele Master Night. N ap vini pou yon lòt videyo. Kontinye abòne avèk chanèl YouTube Master Night la, yon fason aske. pou w kapab jwenn tout enfòmasyon, aktive klòch notifikasyon.